5 regwoupman sa yo, mwen pa bezwen menm konnen ki bò yo sòti, idantifikasyon yo oubyen nati yo. Sèlman m ap di ke se yon ensilt li ye pou nasyon an. Non sèlman se yon ensilt li ye pou nasyon an, men se yon imilyasyon li ye tou pou yon ansanm de militan ki viktim, pou yon ansanm de krim ke Jovenel Moïse fè anndan peyi an, pou kòripsyon ke Jovenel Moïse fè, pou sa yo rele masak. Pa egzanp, il y a 4 massacres Bel-Air, il y a massacre La Saline, il y a massacre Cité Soleil, il y a massacre Grand Ravine, et j'en passe. Sa vle di ke moun sa yo ki mande oubyen ki swete yon depa òdone pou Jovenel Moïse, ki son enkilpe, m panse ke se son des agents de Jovenel Moïse petèt. Poukisa m di se son des agents de Jovenel Moïse petèt? Non sèlman pou sa m sot site la yo, li enposib pou n ta pale de depa òdone pou yon kriminèl, ò se ta legalize kriminalite anndan peyi a. Se ta legalize ke se yon krim anndan peyi a. E dezyèm bagay, Jovenel Moïse li vyole konstitisyon an. Ò, ou konnen dans tous les pays du monde, surtout lorsqu'on parle de démocratie, donk konstitisyon an se yon bousòl li ye pou sosyete an, li se yon gid, donk se yon gid ki pèmèt ke pratik egzèsis pouvwa a, donk li fèt de manyè demokratik. Ou pa ka di m jodi a Jovenel Moïse manda l ki fini depi 7 fevriye 2021 suivant les prescriptions de la constitution e ki chwazi odela de 7 fevriye de sèt dat pou l rete o pouvwa e jounen jodi a pou ap pale m de depa òdone. M panse ke se son de donk de regroupman de pati politik petèt ki se des agents de Jovenel Moïse, Jovenel Moïse ap itilize pou l kapab fè tan pase pou l rete o pouvwa. Donk sa son estrateji de PHTK li ye e nou menm nan opozisyon an, nou menm nan sektè sivil la, nou menm nan sektè demokratik la, nou p ap antre nan yon tèl lojik e nou pa pran sa pran nou voye jete paske sa pa ka fèt e popilasyon an p ap admèt jan de bagay sa. Pwofesè Makedji, pou nou fini, 27 jen, Jovenel Moïse anonse referandòm konstitisyonèl, men sepandan atik 284-3 konstitisyon 87 lan pa ba l dwa pou sa. Ou menm, kòman w konprann desizyon sa l vle pran nan tèt peyi a? Premyèman, ou deja bay yon repons paske w di konstitisyon an pa gen preskripsyon konstitisyonèl pou yon tèl demach. Sa se premye choz. Dezyèm bagay, menm si ta gen yon preskripsyon, konstitisyon an t ap di men kòman pou l fèt. E twazyèm eleman, se ke si w ap fè referandòm pou pèp la, se le peuple dans l'ensemble, a part de kèlke zanmi Jovenel Moïse, moun k ap sise nan pouvwa, moun k ap detwi ekonomi peyi a ki ka dakò avèk sa Jovenel Moïse ap fè a, men pèp la an swa pa dakò. Donk, sa vle di, Jovenel Moïse konnen trè byen, e m ap aprann nou sa jodi a, e m ap aprann tout moun sa jodi a. Jovenel Moïse konnen trè byen ke referandòm nan pa posib. Jovenel Moïse konnen trè byen ke l pa ka fè referandòm. Men poukisa? Se yon estrateji l ap fè pou l ka fè plis tan jiskaske 2022 a rive. Paske depi w pral nan di w ap fè demach pou al kraze referandòm an mwa jen, referandòm fin kraze kounye a pral gen deba ki pral fèt kòman, jiyè ap rive, eksetera, e l pral lanse kesyon eleksyon ke l konnen l p ap fè. Donk fò nou menm nan sosyete sivil la, fòk nou menm pèp la, e moun ki nan opozisyon an, fòk yo pa pran nan estrateji sa a, paske Jovenel Moïse konnen ke li pa ka fè ni eleksyon, li pa ka fè ni referandòm, e konstitisyon an pa ba l dwa pou l fè sa, li konnen li enposib pou l fè l. Men, l ap fè tan pase, paske pi gwo rèv Jovenel Moïse, se rive, donk, jiska 2022, malgre ke li vyole konstitisyon an. Men lojikman, pèp la dwe konnen sa. Nou menm ki nan sosyete sivil la, se yon estrateji li ye, p ap ka gen referandòm vre.